Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon resèt benyen m pote pou nou. Benyen an se lè kanaval yo te konn fè l ann Ayiti. Tout machann te konn ap vann li bò lari. An fransè l rele beignet. Oke, alò se li m pote pou nou jodi an. Pou kòmanse, m kraze fig mwen. Oke, ou byen kraze fig la, ou tann fig la byen, byen, byen mou. Pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Si nou te konn manje benyen ann Ayiti, fè m konnen. Oke, kite yon kòment anba a, si nou te konn manje benyen ann Ayiti. Alò, m mete sik, m mete nan fig lan. Apre sa, kounye a, mwen mete kanèl, zès sitwon, yon ti sèl, paske w konnen sèl la ap leve l, pou leve gou an. Paske depi w ap fè bagay sike, w sipoze ajoute yon ti sèl. Kounye a, m ajoute yon grenn ze ladan li. Gen moun ki bat li avan, mwen m bat li ladan l. Paske jan resèt, se yon resèt byen senp li ye, se pa yon bagay konplike. Kounye a, m ajoute poud elevasyon, pa poud elevasyon, bikarbonat nan farin nan. Epi, m melanje l. Kounye a, m pral vide l nan melanj mwen te genyen an. Oke? Kounye la, m pase kiyè ladan li. M ap mete, mwen yon ti jan mete l de tanzantan. M pa mete tout ansanm pou l pa fè boul. Mwen mete farin, m ajoute lèt, m ajoute farin ankò, epi m pral ajoute lèt. Oke? Alò, fè m konnen si nou te konn manje resèt sa. Sa se yon resèt ki vrèman bon. Li trè apetisan. Yo te konn vann li lè Mardi Gras ann Ayiti, nan tout lari Pòtoprens. Sa te konn byen santi bon. Tout moun y ap machann ap fri benyen bò lari an. Moun, timoun ap achte benyen pou 10 kòb. M ap bay laj mwen la, lè m ap pale de 10 kòb, 5 kòb. So, m ap bay laj mwen. Kounye a, tout moun tou konnen m granmoun, paske m sonje epòk sa yo. That's okay, that's okay, I can deal with that. Kounye a, m ajoute yon ti esans, oke? Epi, kounye la, nou pral fri, oke? Ou pran yon pa kiyè. Li pa fèt, kontrèman avèk benyen yo fè an Frans oubyen Lwizyàn, li pa di, se pa yon bagay woule. Sa se yon sòt de marinad li ye. Pat la vrèman likid. Epi ou vide l nan lwil la, ou fri l. Oke, tankou marinad. Gen moun ki fè yo fè boul, men m pa konnen. Li pa fè boul. M renmen yo plat. Oke? Alò, se konsa nou fè benyè a. Epòk kanaval ann Ayiti, se sa k pale. Se benyè. Kounye la, m ajoute l nan yon ti papye pou lwil la tonbe rete sou papye a. Epi kounye a, m pral mete l nan yon asyèt, m ajoute yon ti sik fen sou li. Yon ti sik byen fen, se konsa yo te konn vann yo a, yon ti sik fen sou li. Epi, that's.